imaj yo, pa pran fatra yo. Amèn, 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 amèn. Pa fè alyans. Poutèt kisa? Pou l pa yon pyèj pou ou. Amèn, wi. Sa di ke Bondye konnen m ka chita, si m ta desann, si m ta, gade, kontekstyalize mwen, Bondye konnen m ka chita bò kote yon payen, kon yon kontèks la, li konnen m ka nan travay, m gon bòs ki sou tèt mwen, li konnen m ka nan yon machin, m nan mitan yo, men li pa fè alyans avèk yo. Lè w di fè alyans lan, sa vle di ke yo menm, yo gentan gate deja, yo p ap fè defisi, se ou k ap gate pou l pa devni yon pyèj. Amèn, legliz la. E sa fè m ap di legliz Bondye a, garde-toi de faire alliance. Fè alyans lan, ou pa bezwen pale. Gen de jan w abiye w fè alyans, gen de jan w pale w fè alyans, gen de jan w mache w fè alyans, gen de jan w penyen w fè alyans. Amèn, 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 amèn. Amèn, amèn, amèn. Alyans ou fè, alyans ou fè. Lè w rale kreyon cheval, ou met nan tèt ou, alyans ou fè. Amèn. Lè w rale dyedan, ou met nan tèt ou. Kreyon cheval la gen dye li, e li gen dye pa l. Amèn, wi. E sa yo rele fon cheve a gen dye pa l. Answit, w ap jwenn perik la gen dye pa l. Amèn, wi, legliz la. Pil zanno goumèt. E pa yon kesyon de batis, radòt avèk batis ou a. Se levanjil n ap pale w. Se alyans pou fè. Pèp Bondye a, ou pa ka abiye kwè payen. Amèn, wi. M ap di w bagay, nan monn payen an, lè w met twa zanno, l vle di w yon bagay. Lè w met kat, li vle di w yon bagay. Lè w met zanno nan nen, l vle di w yon bagay. Lè w met zanno nan lang, li vle di w yon bagay. Amèn, amèn, amèn. Nou, gade, se pase n ap pase. Amèn, pa fè alyans. Amèn. Lè w met rad kout la, li vle di w yon bagay. Amèn, wi, legliz la. Lè tete a deyò, li vle di w yon bagay. M pa konn sa l vle di nèt, men al kay vwazen an, kote w ap pase a, li vle di w yon bagay. Amèn, wi, legliz la. Amèn. Lè w mete ti kilòt, tenga, tout bagay ou deyò, li vle di w yon bagay. Amèn, amèn, amèn. Amèn, wi. Ou pa, amèn. Ou vle di w lage tout bagay yo deyò, ou vle di yo, ou ta vle di likid, likid, li pa chè. Amèn, amèn, amèn. Amèn, amèn. Ou mèt swiv mwen, ou mèt gade mwen. Amèn, amèn. Ou mèt fè dèt w ap peye. Amèn, amèn, amèn. Amèn, amèn, amèn. Gen de bagay ou mèt, ayayay. Legliz la, Bondye beni. E m ap di w yon bagay, e pa de moun ki pran nan pyèj, nan fè alyans. Lè w se yon fanm, ou kale yon bò tèt, ou kale yon lòt bò tèt, ti krèt la rete, sa rele alyans. Sa rele alyans. Sa rele alyans. Menm si w pale anglè, li rele alyans. Ou pale fransè, li rele alyans. Ou pale espanyòl, li rele alyans. Lè cheve a te nwa, ou pran on bò jòn, on bò nwa, sa rele alyans. Lè w te gen zong ou, amèn, zong nan vin tounen kouwè grif, kouwè grif jako. Amèn, achte w achte l nan magazen, sa rele alyans. Amèn, amèn, amèn. Lè w mete ti pantalon sere sou ou, tout ti bagay ou parèt devan w, sa rele alyans. Amèn, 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 amèn. Lè w mete ti kolan sou ou, amèn, ou sot avè l, amèn, tout moun wè fòm nan, amèn, ki vle di, kòman sa rele? E pa mwen ki di, e Bib la di, garde-toi. Amèn, wi. Sa rele alyans. Lè w te nwè, ou devni grimèl. Sa rele alyans. Gen de rad ou met sou ou ki chaye, ki gen danmbala, ki gen vye tèt mò sou li. Amèn. Vye tèt mò sa rele alyans. Gen de rad kite l pou fatra parèy li. Amèn. Donk, li di, qu'il ne soit un piège pour ton âme. Sa di ke alyans lan menm, li gen pyèj ladan l. E sa fè m te di, mesye, mwen m pa nan alyans. Ban m levanjil la jan l ye a. Etc. Èske nou la? Epi li di, de peur que se prostituant à leur Dieu et leur offrant des sacrifices. Daprè sa m konprann la, depi w fè alyans, w ap pwostitiye. W ap pwostitiye, gen de sè, gen de grann de pwostitisyon. W ap pwostitiye espirityèl e w ap pwostitiye fizik. E pwostitiye fizik la, li sòti nan pwostitisyon espirityèl la. Depi w wè w kòmanse nan adore fo dye, ou pral vann bouboun ou. W ap vann, mezanmi, ou tchak nèt. W ap vann, w ap fè kado. Amèn, nou legliz la. Nou menm isi a nan bon levanjil la, nou p ap vann, nou p ap fè kado, nou p ap fè alyans. Nou p ap prete o non Jezi. Donk, pasaj sa a, m pa bezwen fè twòp bagay ladan li, paske fò n kite l. Bib la pa dakò pèp Bondye a melanje. Mesye pastè Etazini, Ayiti, tande sa. Bib la di la, pèp li a pa gen dwa melanje. Donk, ke nou vle ke nou, depi nou pa preche moun yo, pou yo retire salte nan tèt yo, pastè a gentan fè alyans. E m ap di w nan bon levanjil, depi w wè fidèl la grapyay, abiye an Jezabèl, ou mèt konn se eta pastè a. Ah, ou genlè pa tande mwen. M pa tande mwen gouje avè tout pastè Etazini. Depi w wè fidèl la abiye jan l abiye, ou dakò l se eta kè pastè a. Imaj pastè a, lespri pastè a, ansèyman pastè a, tewoloji pastè a, tolerans pastè a, ti kè pastè a. Amèn legliz la. Amèn legliz la. Tèl pastè, tèl fidèl, tèl pastè. Amèn, amèn, amèn. Tèl tewolojyen, tèl lekòl, tèl seminè. Amèn, amèn, amèn. Tèl tewolojyen, tèl seminè. E sa vle di seminè yo pa bon. Pastè Amel di seminè yo pa bon. Pastè Amel di seminè yo pa bon. Yo bay twòp vòlò. Yo bay twòp kachèt pòch. Yo bay twòp rangatè. Yo bay twòp masonlòj. Amèn, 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 amèn. Legliz la, Bondye beni w. Gade la bò isi a, nou di n ap spesyalize. Yè maten, n te di w sa, n ap travay pou n spesyalize nou nan afè nanm. Nou pa di yon fidèl ou pa ka vini avèk vye fo cheve w. W ap vini, senpleman w ap fè limyè pou nou. W ap fè yon limyè pou nou, n ap rele w nan biwo. Bon, si a nou kwè nan rele nan biwo. Bon, si a nou kwè nan sa, wè tout sa la e biwo m pral fè. Ou ka sot nan premye biwo, yo voye w nan dezyèm. Tout se pou biwo. M vle fè nou konprann sa, tout bilding sa w wè la, tout se pou biwo. Tout se pou ou ka sot nan biwo A, ou tonbe nan biwo B. W ap bay esplikasyon. W ap bay limyè. Ou sot nan biwo sa, ou tonbe nan biwo sa. Tou depann, fè limyè. Ah. Amèn. Jiskaske w tonbe nan dènye biwo final la. Legliz la, Bondye beni w. Ann desann, tande, pou n pa rete la. Dezyèm avètisman, se egzèse lapridans. Dezyèm avètisman, kòman l rele? Egzèse lapridans. Sa l di? Prenez garde que le pays ne vous vomisse. Et si vous le souillez comme il aura vomi les nations qui étaient avant vous. Lévitik 18, vèsè 28. Sa, lè w al gade l, gade pwofondè bagay la, se yon bagay ki dwòl. Tande byen wi. Se kòmsi peyi lontan yo, nan linye sa a, lè w ap vin lakay yo, yo pa aksepte pou pi mal pase yo. Ou tande? Ou wè li yon peyi? Li konnen l mal. Li konnen afè l pa bon. Li konnen moral li pa bon. Men l pa dakò pou vin ajoute sou salte pa l yo. Ke legliz la konprann non. Ke legliz la konprann. Men se yon nasyon payèn ki pa aksepte pou vin fè bagay ki pi mal ke sa l ap fè. Letènèl di Izrayèl, egzèse lapridans. Nan peyi w ap pase yo, bat pou peyi a pa wè w pi mal pase l. An dotr tèm, peyi a gen pwostitiye ladan l, bat ou menm pou w pa gen. Peyi a gen vòlò ladan l, bat ou menm pou w pa pi vòlò. Peyi a gen, e gade, choz dwòl ladan l. Y ap desann, y ap adore dot fo dye, y ap tiye moun, y ap kidnape moun, y ap detwi moun, y ap vann moun. Bat ou menm lè w rive nan peyi sa a, pou peyi a pa konstate w pi mal pou l pa vomi w. E pa mwen ki di non, e tèks sa wi. Mezanmi, e mwen ki di la? Levitik 18, vèsè 28, Letènèl di Izrayèl, bat pou yo pa vomi w. Ki sa l vle di? Lè m ale nan Nouvo Testaman, m jwenn Jezi di menm bagay la wi. Jezi di, Vous êtes le sel de la terre. Si le sel perd sa saveur, avec quoi la lui rendra-t-on? Sa k pase la? Il ne sert qu'à être jeté dehors et foulé aux pieds par des hommes. Amèn wi. Sa tèks sa montre la? Ay ke payen ka gen de fanm, men pastè Amel pa ka gen de fanm. Ou genlè pa tande. Payen an ka blofè, men pastè Amel pa ka blofè. Pastè Ose pa ka blofè. Pastè Amèn Abichè pa ka blofè. Pastè Jasmin pa ka blofè. Pastè Reyobòt pa ka blofè. Pastè Pyè Itil pa ka blofè. Pastè Glezil pa ka blofè. Mesye, e nou menm, nou pa nan. Pastè Destine pa ka blofè. Pastè Glenzli, Pastè Celine, Pastè Serye, Pastè Felò, Apot Felò, Pastè Felò pa ka blofè. Pastè, tout pastè serye nan peyi a pa ka blofè. Pastè Jean Luc nan Boston pa ka blofè. Amèn. Pastè Mathurin Michelet pa ka blofè. Hey, Pastè Michael pa ka blofè. Nou ka gen feblès, mesye, men nou pa ka blofè. Nou ka gen feblès, men nou pa ka raketè. Amèn, amèn, amèn. Èske nou la avèk mwen? Konbyen moun ki la nan mesaj la? Amèn, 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 amèn. Pastè Alexis Sanon, ou pa ka blofè. Pastè David Petyòt nan Kanada. Amèn, ou ka gen feblès, men ou pa ka raketè, ou pa ka blofè, ou pa ka gen plizyè madanm. Amèn, m pa tande legliz la. Jèn medam yo, nou pa ka penda, nou pa ka pase mennaj sou mennaj. Amèn, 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 amèn. Granmoun yo, Zè Jan Mari, nou pa ka nan kannay. Cheve w blan e kite l blan. Amèn, legliz la. Ou cheve w blan e kite l blan, pa nwasi l, pa mete alilin. Lè w mete alilin nan, ou bezwen ti jèn fi sou tèt talon, kèp, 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 sa w ap chèche, ou fin vann, ou fin vann, ou fin achte, bann kannay. M tande, amèn, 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 amèn. Dezyèm avètisman an, Bondye di m soyez prudents. Pridan vle di pou m veye, pou m pa sanble avè yo. Amèn, amèn. Payen ap mouri toufe, m pa ka mouri toufe. Se pou m mouri avèk kantik sou lèv mwen. Quelle assurance, quelle assurance, je suis sauvé. Amèn, legliz la. Dans le ciel, on est heureux, bienheureux, bienheureux. Dans le ciel, on est heureux. Amèn, legliz la. Amèn, legliz la. Cela veut dire que payen an, ou pa konprann. Men bagay k ap pase depi nan tan lontan, menm kounye a la, wi. Payen an di, m pa pral legliz sa a. Sa a pa legliz. Sa a m pa ka lage nanm mwen la. Sa a pi mal pase m. M pa tande nou. Gade wè si m pa nan preche la avè m. M ap pran kout. Oh, mesye, m p ap kite payen konn levanjil pase m. Depi payen konn levanjil pase m, l ap rejte m, l ap vomi m. Legliz la, ke Bondye beni w. Legliz la, ke Bondye beni w. M p ap kite yon payen konn levanjil pase m. Amèn, legliz la. W a konn levanjil, men w pa ka konnen l pase m. Depi payen konn levanjil pase w, l ap vomi w. L ap di w pa sanble a levanjil. Li pi dwat pase w. Li pi serye pase w, li pi sensè pase w. Amèn, amèn. Li wè pase w, li pa bezwen w, li pa bezwen w kòm pastè, li pa bezwen w kòm dyak, li pa bezwen w kòm evanjelis, li pa bezwen w kòm ta misyonè. Li pa bezwen w, li pa bezwen w, li pa bezwen w, li pa bezwen w. L ap vomi w. E pa de pastè, payen yo vomi. E pa de pastè, payen yo vomi. Pastè Shalom, payen vomi nou. Amèn, amèn. Pastè San Rankin, payen vomi nou. Amèn, amèn. Pastè Grégory Toussaint, payen vomi nou. Yo wè nou pa serye. Pastè nan tou wòch yo ki masonlòj, yo mouri anba zam. Kòman w fè pastè w avèk zam an men? Pastè Amel ap preche nou. Nou pa vle preche levanjil, mwen m ap preche l pou nou. Payen vomi nou, payen pran plezi avè nou. Èske w la? Èske w la? Èske nou la? Bon, anlè m ye. Depi m anlè m gen tout bagay nèt wi. Se yon kesyon, m ap goumen pou payen pa janm vomi. M ap goumen pou payen pa janm vomi. Pandan m ap goumen, tande yon vwa ki di, Amel, ou se kretyen. M ap goumen pou payen pa janm vomi. M ap goumen pou payen pa janm vomi. Pandan. Lapriyè pou mwen pa janm move. Lapriyè pou mwen pa janm move. Eh, eh, pandan m ap lapriyè, tande yon vwa ki di, Amèn, ou se kretyen. Kenbe m la, kenbe m la. Alelouya. Ann devanse. Depi m anlè, mesye maestro m ye wi. Nou genlè pa t konn sa. Anlè m ye wi. Anlè tout bagay yo ye wi. Èske nou la? Èske nou la? Èske nou la? Bon. Ou wè bagay sa la? Si m pa kite pwen sa la, mesye a la angaje nan men m. Men senpleman, ou ka vann bò kote w la menm, pou di, an verite, m ap goumen pou payen pa vomi m. Pou payen pa janm vomi m. E se yon mank dega. Tande, tande, tande. Pou avè Bib an men pou payen di l p ap tande w. Li vomi w. Se yon mank dega pou payen di m pa pral legliz sa a, sa pa legliz. Payen de bra pandye pou l di l p ap pot nanm ni la. Mesye se yon desepsyon, li vomi w. E payen k ap tande m yo, se nòmal. E nòmal, se yon nanm ou genyen, gen de kote ou pa pot nanm ou. Yon seri de pastè, pastè bèkèkè yo ye, pastè bouy bave, yo pa gen anyen y ap regle, yo pa ka chase yon demon, yo pa ka di yon alelouya. Èske legliz la la avèk mwen? Lè w rive legliz la, gen de lè w rive legliz la, ou pa wè sa. Nan sa sèlman yo fè w ranmase kòb. Oh, se pou yo danse. 20, 20, 20 dola. Pou yo danse, pou yo danse kò yo, ranmase kòb. Moun 100 dola yo, moun 1000 dola yo avanse. Benediksyon an la. Raketè, vòlò. E m mande pou payen nan peyi a k ap swiv mwen nan tout kote, lè n al legliz, pa bay kòb. Pa bay. Kòb ou bay la pa isifye anyen. E la relijyon k ap fè w bay kòb. Nan Bib la se nanm ou Bondye bezwen. E pa kòb la ou poko sove, ou nan plase, ou nan lesbyèn, ou nan pederas. Ou pa ka bay kòb legliz, se nanm ou pou pote vini. Pou levanjil foubi nanm ou. Legliz la reponn mwen non. Ou nan plas, ou gen mari moun nan men w, ou gen madanm moun nan men w. Ou marye yon fwa, de fwa, twa fwa, ou pa ka bay kòb. Ou pa kapab, ou pa kapab. Ebyen, men sa yo rele, soyez prudent, tande. Soyez prudent, pou pa kisa? Pou pa kite payen vomi w. Kote w ye la, e pridans m ap fè. M ap fè pridans nan tout bagay pou payen pa. Ou genlè pa tande. Poukisa w ap fè pridans? Pou payen pa vomi w. Ou konnen m ap di w yon bagay, m pral di w yon bagay ki fò. Ou konnen gen de pwotestan k anndan legliz menm Satan pa bezwen yo pou l sèvi avè yo. Satan bezwen pou l al nan lanfè avè w. Men Satan pa bezwen w pou l sèvi avè w. Ou konn poutèt kisa? Satan gen yon rezònman l ap fè. Li di, si w te nan levanjil Jezi Kris la, m wè ki serye a. Ou wè w pa serye, e pa de kote m w ap vin serye. Jan m wè Jezi Kris serye, ou menm pou pa serye. Bon, Satan di, bon, sa, ou pral nan lanfè, wi, men m pa bezwen w pou fè, pou ban m, m pa bezwen w kòm ajan. Paske ou arive yon kote w ap trayi m tou. Paske depi w, mwen menm, bon, Jezi Kris serye ou trayi l, bon, e mwen k pa serye. M ta renmen w byen sezi. Bon, ann nou kite sa, tande. Twazyèm avètisman ki rele avoir une bonne mémoire des merveilles de Dieu. Savoir. Sa se yon twazyèm avètisman Bondye bay. Sa k pase? Kisa l di la? Li di, prends garde à toi et veille attentivement sur ton âme tous les jours de ta vie. Kisa? De peur que tu n'oublies les choses que tes yeux ont vues et qu'elles ne sortent de ton cœur. Deutéronome 4, vèsè 9. Mesye, gade, avètisman sa menm tèrib nèt. Ap pase. Lòm gon feblès yo rele lakay li oubli. Depi w renmen bliye, fasilman w ap dezoryante. E sa Letènèl vle di la wi. Pran gad, avètisman wi, pou pa bliye sa Bondye fè. Pran gad a ou menm atantivman et sur ton âme tous les jours de ta vie. Pour quelle raison? De peur. Bon, sa, poukisa Letènèl di pran gad? M di w tout avètisman w wè Bondye bay, se wè l wè gen malè. Amèn. Bon, daprè tèks sa la, pa gen fè levanjil timid non. Pa gen sèvi Bondye timid. Daprè tèks sa la, li di pran gad a twa, epi l di e vèy. Poukisa l di vèy la? Atantivman. On seri de mo, on seri de ranfòseman de tèm ki fò. Atantivman. Sur ton âme. Vèy, wi. Attentivement sur ton âme. Li pa di kò, non. Ton âme. Et de manière que, et tous les jours de ta vie. Tout jou nan vi w, Letènèl di w pran gad e vèy atantivman. Kisa vèy atantivman? Sa l vle di? Lè w ale dan la pawòl, w ap li Sòm 107. W ap li Sòm 107, w ap li Sòm 108. W ap li yon seri de sòm. M site sa. Sòm sa yo, mesye yo pran plezi pou y ap di, pou y ap di Letènèl, men sa w te fè pou mwen. Men sa w te fè pou Izrayèl. Men sa w te fè, men sa w te fè, men sa w te fè, men sa w te fè. An dotre tèm, si m ale nan yon tèks biblik, tèks biblik la, Letènèl di, invoquez-moi au jour de la détresse. Je te délivrerai et toi, tu me glorifieras. Sa di ke gen de sitiyasyon nou ye anba men dyab, kote nanm nou te tòde. Lesenyè nan nwit kòm lajounen, l antre a men fòt e a bra etandi. Li mete w deyò. Lè w gade, depi w piti, kisa la men de Dye ap fè sou ou? Ebyen, kòman li ankadre w? Ou te dwe mouri elimine. Gen moun la, si m ap pran Bedina ki, on ti kanpe, ki te nan koma sou kabann lopital. Pandan m nan vèy de nwi, pastè Glenzil di, pastè Glenzil di, pastè, m gon kouzin mwen nan koma sou kabann lopital. Èske w pèmèt ou ban m otorizasyon m al wè l pou m aprann? M di al wè l. M di daprè jan w konprann, egzeyate l mennen l ban mwen. Epi ki sa l ye? Se dans le monde invisible yo mete l nan koma, epi y ap pouse l medikaman pou touye l. Men kounye a la, men sèvant sa li la, an plen inifòm, nou fin mennen batay, nou retire dyab yo. Men kounye a, byento l pral pati. Enben, kounye a, se sa Letènèl di, lè w tande mèvèy sa a, se pou tout kote w pase. Ou pa wè m, ou pa wè sa Letènèl fè de mwen, ou pa wè sa Bondye fè de mwen, ou pa wè m nan figi dyab. Se konsa, e pou tèt nou cho. Amèn legliz la, chita pitit mwen. Se pou tèt nou. Si w moun Bondye pa fè pou ou, tèt ou pa gen dwa cho. Men si w reyalize Bondye fè pou ou, gade pou tèt ou cho. E pou tèt ou cho, pou w ap leve men, pou w ap balanse, mesye, gade yon bagay, sè Letènèl, ale, amèn, sè Letènèl. E se sa k te fè tèt David cho. David kanpe di, Mon âme bénit l'Éternel, que tout qui est en moi bénit son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités et qui guérit toutes tes maladies. C'est lui qui rassasie de bien ta vieillesse, qui te couronne de bonté et de miséricorde. C'est lui qui rassasie. Amen, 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 wi. Gade, hein, ta vieillesse, epi li pale, et qui te couronne de bonté et de miséricorde. David pale, l pale, l pale. Gon nivo David rive. David di, mwen rekonèt, tu ne nous traites pas selon nos péchés, tu ne punis pas selon nos iniquités. Mais autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos transgressions, comme un père a compassion de ses enfants, l'Éternel a la compassion de tous ceux qui le craignent, car il sait de quoi que nous sommes formés, il se souvient que nous sommes poussière. Mesye, lè m sonje valè erè m fè, Letènèl padone m, m pa ka pa leve men anlè pou m di e sèl ou menm, a Letènèl. Amèn, amèn. La glwa, la magnificence. Si nou t ap gade sou peche nou, nou pa t ap la ankò. Mezanmi, lòm ou sèvi yo, kou w fè erè, yo rejte w, yo pa vle w. Lòm, menm lè ou pechè, men yo pa vle w fè erè. Men tandis que l'Éternel, amen, amen, il ne nous traite pas selon nos péchés, il ne nous punit pas selon nos iniquités. Autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant sa bonté est grande pour ceux qui le craignent. Autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos transgressions. Se pou nou aprann fè tèt nou cho pou Bondye. E pa paske l ban nou kay, e pa paske l ban nou machin. Sa yo se degi yo ye. A, m pa tande non. Amèn. Alelouya. Gade, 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 m vle mwen pou mwen tout moun pòte twat. Bon, dayè, m pral pase yon lwa. Ou se nouvo konvèti, m ba w 2 zan pou m wè tèt ou kòmanse cho. Ou se manm afilye, depi w ap vini m ap di w, bon, si a se yon legliz tèt cho li ye. Si tèt ou cho, ou twò, si tèt ou frèt, ou twò swa, monte pi wo a. Mesye, m serye wi. Se konsa m netwaye legliz la. Gen anpil moun m pral fè kado transfè, tèt ou twò frèt. Ou pa pou pòte twa, tèt ou. Se pou m wè w, pou m wè w cho. Yo pran yon kantik. Quelle assurance ou kontan di je suis sauvé. J'ai soif, ou ka di, de ta présence. Ou tande, yo di w, Jésus à toi, ou di, j'appartiens pour jamais. Oh! E konsa pou l ye bò isi a. E konsa pou l ye bò isi a. E bagay bò isi a, e bagay tèt cho l ye. Pou sa Letènèl fè, pou mèvèy li fè, pou sa l ye, pou dyab li kraze, pou demanbre l kraze, pou sèkèy li kraze, pou moun l elimine, pou moun li touye nan plas nou, pou mwen menm kote m ye la, e kann m te dwe al koupe, Letènèl ranmase m, li mete m sou moun, li ban m mikwo. Amèn, amèn. M te dwe vakabon ki fè plizyè pitit nan bwa, nan Sendomeng. Letènèl ranmase m. Amèn, amèn. Li mete yon mikwo nan bouch mwen. Li mete yon kantik sou lèv mwen. Amèn, amèn. M pa ka pa louwe l. M pa ka pa adore l. M pa ka pa remèsye l. M pa ka pa fè moun pou li. Woy! Depi w swa, m ap pran gita a nan men w. Mesye tou pale tande. Depi m wè yon mizisyen tèt ou pa cho. Ou pèdi wout. Alelouya. Sa di ke nanm nan menm, fò w travay pou l pa engra. Li di veille sur ton âme chaque jour. Tous les jours, tous les jours, tous les jours. Tous les jours. Veille sur ton âme tous les jours. Dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi. Veille sur ton âme tous les jours, sa Bib la di. Veille sur ton âme. Pou pa, amèn, amèn. Veille sur ton âme pou sa Bondye fè. Attentivement, tous les jours. Amèn. Ou de pè, se kisa? De pè. Sa di la ankò. Wi. Que tu n'oublies l'Éternel. Amèn. Lè w wè ou pa ka sonje sa Bondye fè pou ou, ou toujou engra, ou toujou ap veye, ou pa janm ka bay glwa. Nan Sòm 110, 138, mesye sa, Sòm 136, sa l di, li di, Louez l'Éternel. Mesye, ban m sòm nan wi. Car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. Qu'Israël dise, car sa miséricorde durera toujours. Que la maison d'Aaron dise. Que ceux qui craignent l'Éternel, car sa miséricorde durera toujours. E nan Sòm 118, m tonbe la, mesye. Mesye, kot sòm nan la? Mesye, deyò, deyò, deyò. Louez l'Éternel du haut des cieux, car sa miséricorde durera toujours. Louez le Seigneur des Seigneurs, car sa miséricorde durera toujours. Que celui qui a fait le grand prodige, car sa miséricorde. Et celui qui a étendu la terre sur les eaux, car sa miséricorde. Aïe, aïe, aïe. Celui qui a fait les grands luminaires, car sa miséricorde durera toujours. Le soleil pour présider au jour, car la nuit et les étoiles pour présider à la nuit. Et celui qui frappe avec, voilà. Celui, Et sur les Égyptiens, dans les premiers-nés. Et fit Israël, et fit sortir Israël du milieu d'eux. À main forte et à bras étendus. Allez bien, oui. Celui qui coupa en deux la mer Rouge. Et qui fit passer Israël au milieu d'elle. Et précipita Pharaon et son armée dans la mer Rouge. Et celui qui conduisit son peuple dans le désert. Et celui qui frappa les grands rois et qui tua les rois puissants. Sihon, Og, roi de Basan. roi des Amoréens et donna leur pays en héritage, en héritage à Israël, son serviteur. Celui qui se souvint de nous quand nous étions humiliés et nous délivra de nos oppresseurs. Et celui qui donne, sa ki bay, li bay bannann a pentad, li bay yanm a pwason, li bay diri, li bay pit raze, la nourriture à toute chair. Mesye, sa m pa ka bliye l. Pèsonèl la di pou n pase yon kote. E sa fè chak sèvitè, chak sèvant pase yon kote. Di m te san soulye, di e gas, di e pwostitiye m te ye. Se pou m tande n ap di sa. Kote Letènèl te pran w, li te pran w anba gason, li te pran w anba fanm, li te pran w nan rakèt, li te pran w nan vòlò. Amèn, amèn, amèn. Li te pran w nan wanga, li te pran w nan lari. Amèn. E si w pa t ko ladan l, matant ou te ladan l, fanmi w te ladan l, manman w te ladan l. Amèn, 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 amèn. Kounye a la, si moun ka fè m konfyans, c'est de l'Éternel. M pa konn, m pa konn, man. Si moun ka fè w konfyans, c'est de l'Éternel que cela est venu. E pwostitiye nou te ye, e nan lari nou te ye. Amèn. Nou pa gen dwa bliye mèvèy Bondye yo. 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 E pa lè l bay kay li fè mèvèy. E pa lè l bay machin li fè mèvèy. E pa lè l bay viza l fè mèvèy. E pa lè l marye li fè mèvèy. Sòm 118 menm di, Louez l'Éternel car il est bon, car sa miséricorde, qu'Israël dise, car sa miséricorde durera toujours. Que la maison d'Aaron dise, car sa miséricorde durera toujours. Et ceux qui craignent l'Éternel disent, car sa miséricorde durera toujours. Du sein de la détresse, j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a mis et m'a mis au large. L'Éternel est pour moi, est pour moi, est pour moi. Je ne crains rien, l'Éternel est pour moi. Que peuvent me faire des hommes? L'Éternel est mon secours et je me réjouis à la vue de mes. Sa di, w ap gade, gade, sa vle di, w ap gade ènmi yo konsa, epi w ap ri yo. Kwè moun nan k ap ri Satan, gade Satan pou ri. Dambala m ap ri w, Agwe m ap ri w, Satan le dyab m ap ri w. Alelouya! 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 M ap ri w, ri Satan, ri Satan. Amèn, amèn, amèn. Vè Kris, ri Satan. Bondye beni. Bondye beni nou. Ri Satan. Amen. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier aux grands. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier aux grands. Toutes les nations m'environnaient. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient et m'enveloppaient. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Alléluia. Ah, amen. Elles m'environnaient comme des abeilles. Elles s'éteignent comme un feu d'épines. Au nom de l'Éternel, tu me poussais pour me faire tomber. Mais l'Éternel m'a secouru. M'a secouru, oui. Epi li di, la droite de l'Éternel. La droite de l'Éternel. La droite de l'Éternel. Je ne mourrai pas. Et je raconterai. Mwen di nou bagay legliz, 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 legliz. Gade, kanpe, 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 gade. Mete fanm ak gason sou. Alelouya. Mwen di nou bagay, mwen di nou bagay. Alelouya. Tukubilikia otan. Mwen di nou bagay. Tukubilikia otan. Tukubilikia otan. Woy! Gade kote w ye a, resevwa gras ou tande. Pou pa kite Satan betize avè w. Kote w ye a sou lèzond. Ayayay. Mesye gade mirak k ap fèt, gade pwodij, gade moun k ap delivre. Oh, alelouya. Alelouya. Mesye, m ap di nou sa. Lè w tande tèks sa di la droite de l'Éternel manifeste sa puissance lan, sa k pase? Se yon pitit li vle pèdi. Se yon brebi l vle pèdi. Kounye a gen goch Letènèl, gen dèyè do Letènèl, gen devan Letènèl, gen agoch Letènèl, gen adwat Letènèl. Depi w tande w adwat la, depi w tande la droite de l'Éternel la manifeste sa puissance, l ap kraze, l ap brize, l ap touye, l ap kraze demon, l ap kraze baka, agwe antrave, lasirèn antrave, labalèn antrave, bawon lakwa antrave, ti satan antrave, dyab kafou antrave, dyab simityè antrave, brijè antrave. Lè w tande la droite de l'Éternel la, l ap touye moun, sa k pase devan l l ap touye l, prezidan pase devan l l ap bwase l, premye minis pase devan l l ap bwase l. Ayayay legliz la ke Bondye beniw manman pase la bwasel papa pase la bwasel pastè pase la bwasel se la dwat de letènèl ki ayayay. Woy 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 woy. Woy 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 woy. Alléluia. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel. La droite de l'Éternel. Ou pa tande sa l di, e pou mwen wi dwat la ap manifeste a. Pou kiyès? E pou mwen wi. Epi l kanpe l di, epi lè m wè dwat de Letènèl la manifeste, m di ènmi an konsa, je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai. Woy, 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 woy. Amèn, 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 amèn. Amèn, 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 amèn. Amèn, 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 amèn. Gade. Amèn, amèn. Amèn. Oh, amèn. Oh, kontwole. Ke gras Bondye kontwole, kontwole, kontwole. Kontwole. Amèn. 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 Lè w tande, lè w di w je ne mourrai pas, je vivrai a, Ameriken pa ka touye w, Kanadyen pa ka touye w, Fransè pa ka touye w. Yo pa kapab, yo pa kapab. Paske la droite de l'Éternel. Je ne mourrai pas. Èske w la, sè Miklèn? Mesye, tout moun k ap fè levanjil, se ouvè kò, reobanteman. Ouvri kò, ouvri kò, ouvri kò, ouvri kò, laji espas ou. Ouvri kò, fè bwòdè w. Fè bwòdè w, kote m pale a, oh la la, m ap fè bwòdè m. Au nom du sang versé de Jésus-Christ, m ap ouvri kò m nan peyi a. M ap ouvri kò m nan peyi a, m ap ouvri kò m. Mesye, ouvri kò nou nan peyi a, ouvri kò nou ap levanjil la. Il dit, c'est ici la soirée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse. Dans un sujet d'allégresse et de joie. Sa di ke pou kontan, mesye, Bondye beni w, sujet d'allégresse, sujet de joie. Bay moun bò kote w la lamen. Sujet d'allégresse, sujet de joie. Amen. Sujet d'allégresse, sujet de joie, sujet d'allégresse, sujet de joie. Amen, amen, amen. Sou tèt advèsè a. Oh, ô Éternel, accorde le salut. Ô Éternel, donne la postérité. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Ô Éternel, donne la postérité. Nous vous bénissons de la maison de l'Éternel. L'Éternel est Dieu, et il nous éclaire. Attachez avec des liens, amenez-la jusqu'aux cornes de l'autel. Ah, tu es mon Dieu. Dieu te louer, louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde. M pral chèche moun ki swa. M bay nou tout transfè. Woy, on legliz tèt cho m dwe gen, daprè tès sa a. M ap di nou bagay. Lè tèt ou cho, tèt ou cho, Satan pa gen tan pou l di w. Satan pa gen tan pou l pale avè w paske tèt ou. Dayè, depi tèt ou cho a, ou pa gen tan pou panse a manje, ou pa gen tan pou panse a gason, ou pa gen tan pou panse a radòt sa moun te fè w. Se yon kesyon tèt ou cho, ou bezwen pale de Bondye, ou bezwen pale, ayayay. A. Ou pa gen tan. Si mari a ap retade w al kite l. Madanm nan ap retade w al kite l. Èske non w ekri la? Èske non dans les Jezi poze yon kesyon, èske non w ekri la? Èske non w ekri la? Dans le livre de l'agneau, Jezi poze yon kesyon, èske non w ekri la? Èske non w ekri la? Èske non w ekri la? Dans le livre de l'agneau, Jezi poze yon kesyon, èske non w ekri la? Èske non w ekri la? Èske non w ekri la? Dans le livre de l'agneau, Jezi poze yon kesyon, èske non w ekri la? Èske non w ekri la? Èske non w ekri la? Dans le livre de l'agneau, Jezi poze yon kesyon, èske non w ekri la? Èske non w ekri la? Èske non w ekri la? Dans le livre de l'agneau, Jezi poze yon kesyon, èske non w ekri la? Dans le livre de l'agneau. Jezi poze yon kesyon, èske non w ekri la? Dans le livre de l'agneau. Jezi poze yon kesyon, èske non w ekri la? Èske non w ekri la? Èske non w ekri la? Dans le livre de l'agneau, Jezi poze yon kesyon, èske non w ekri la? Twazyèm avètisman an, se pou w pa engra. Pou w aprann gen bèl, pou w aprann gen memwa de sa Bondye fè pou ou tout kote w pase. Adasa, lè konsa w te dwe anba tè. Yo tire sou ou plizyè fwa a bon pòtan. Daprè plan paran, plan granparan, ou pa t dwe la a toujou. Daprè plan ènmi an, dyab anba dlo dans les airs, ou pa t dwe ap leve men w pou te di, Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. Enben, kounye a la a, se pou tèt ou cho. Se li m veye moun ki nan kè a, pou mwen ki tèt frèt. Depi moun nan kè a, mwa m pa wè tèt ou cho, m mete w atè. M pa wè tèt ou frèt. M pa wè tèt ou cho, m wè tèt ou frèt, m mete w atè pou tèt frèt. Gen anpil moun m pral bay transfè isi a, monte pi wo a, desann pi ba. Paske w twò frèt. Bon, ou tande sa m di la? Ou pa reponn? Ok. M t ap bay levanjil, on levanjil dife konsa, ou ta vin, gade, bon menm si gade, gen de lè menm si w pa santi anyen, leve men w rele anmwe, rele anmwe, rele anmwe pou sa pa, pou sa Bondye fè, pou mèvèy li fè. A ou pa leve men w. Li gon ti kay, on twa pyès. On ti mezonèt epi l konn se mezon. Li gon ti kòb l ap rantre, li santi lè l rantre l ka rantre, lè l rantre lakay li l ka konte on 10 000, on 50 000 goud. Epi sa w tande a, legliz lage two ta. M te gon randevou avèk on òm dafè. M te gon machandiz y ap pote pou mwen. Poukisa legliz la oblije lage ta konsa? Men lè l te, lè l te mal, lè l te razè, li pa t konn manyen 2500 goud. Legliz te lage twò bonè wi. E l te toujou bezwen predikatè pou pale wi. Paske levanjil se te lavi. Kounye a l gen kòb. A m fatige la, m sot, m sot, jodi a m fè yon bon resèt wi. Men jan m fatige la, m pa ka al legliz non. Letènèl konnen. Sa di ke Letènèl konnen e gran nèg li ye, Letènèl va achte figi l. Rapyay. Donk, nan avètisman an, Bondye vle tank ou gen manje, tank ba li glwa, tande. Paske manje a gen yon tandans vire sèvo w, fè w egare. Tandike tèks sa sot di nan Sòm 136, Letènèl donne la nourriture à toute chair. Dayè tout frekansite ou wè n ap fè a, mande kòman yon pitimi fè pitimi, a ki nati? Mande kòman yon diri fè diri. Mande kòman yon pwa fè pwa. Kòman pwa nwa fè pwa nwa. Kòman pwa blan fè pwa blan. Kòman pwa wouj a fè pwa wouj. Kòman ble a fè ble. Mwen pa konnen. Ou pa ka kite sa yo egare w. Tandike ou raz. Depi ou von kote ou visye, ti manje, fò w pa ka al legliz. E n ap di sa pou tout moun Etazini. Tout moun Etazini k ap tande m la, m konnen gen anpil moun k ap tande m. M ap di nou sa ankò, nan dènye tan, se tan pou n pa negosye. E depi w pa negosye, w ap soufri. E depi w negosye, soufrans ou sou latè ap diminye. Epi w pral ogmante nan lanfè. E tout negosyasyon w tande k ap fèt, youn ladan yo se pou manje. Gen de lè pou di blan an kèk grenn mo ki pou antre nan fyèl li, lè l konnen pou l travèse levanjil ou. M pa reponn mwen. A vin mwen pale wi. Moun ki rete ak blan yo. Moun ki soufri la blankomani. On maladi li ye. On maladi sikolojik yo rele la blankomani. Sètadi ke ou se yon blankomàn. Depi ou wè blan ou egare. Twa ka pastè ayisyen yo malad. Yo soufri maladi la blankomani. Ce sont des blancomanes. Gen pastè ayisyen menm si blan di l manje twalèt. Depi se blan k di l. Avè nou m ap pale wi. Yo ka di pastè Amel frekan wi. Gade sou do Jezi. Gade m te gen yon blan ki te vin legliz, ki te vin legliz lè sa m te ministè a te nan 19. Blan an vini l kwaze pye l sou chè a. Yon ameriken. M di ameriken, m di blan an dekwaze pye w isi a moun pa kwaze pye sou chè. Blan kwap li kwaze pye l. M di konfòme w. Epi m di blan an, si w fache lè w rive w a pwotan, m kwè li te sou Ronald Reagan konsa oubyen avan sa, aprè sa, m pa sonje ki prezidan. M di si w fache lè w rive w a pot prezidan w plant pou mwen. Epi m pran Bondye a temwen m prezidan t ap vini an kwaze pye l sou m ap di l dekwaze pye w. A e pa palè l ye. Ay, sa e chè Jezi li ye. Bon, se ay Jezi k wa. Bon, se ay Jezi k a lonè. Amèn. E sa fè m pa mache dèyè blan, m pa mache dèyè. Si w ta wè, ou wè m pa mennen blan isi a. M pa mennen, e pa mennen m pa ta ka mennen yo, m pa vle. Mòd figi blan m wè nan peyi a, m pa vle yo. Dayè pou m mennen yon blan la, fò blan an ka disip mwen. Fò blan an ka tchoul mwen. M pa blankomàn. Ou genlè pa tande sa m di a la? M ap mennen yon blan isi a wi, ou l ap disip mwen. Ah non, m gen blan nan ministè m deja ki milyonè wi. Men m di blan, men kondisyon levanjil la. Sendomeng ka pastè Feder, m ale m wè l, yo prezante m li avèk reverans, li salye mwen, e m di l men kondisyon levanjil la. M di jou w p ap fè levanjil sa, bay legliz la. Epi tan blan an pase, milyonè, miltimilyonè, tan blan an pase legliz la, n ap obsève l la, nou pa pran goud nan men l. Tou dènyèman, m al nan yon bagay Sendomeng, m jwenn yon espanyòl, yon blan espanyòl, bon blan espanyòl. M ap preche, m ap adore, m wè l anbrase. M pale avèk li, m di l, si se bon blan w ye, ou sou levanjil, w ap ret la. Li di m, pastè, priye avè m. M priye avè l, m fin priye avè l, m fin priye avè l, m di l, lè w geri, w a bay Bondye glwa. E m di, si w vle, w a vin ann Ayiti, vin glorifye Bondye pou maladi w te genyen, ou geri. Epi m vire do, menm non blan m pa mande. Mwen, m pa blankomàn, m pa fè maladi blan. M se yon kristosantrik. E tout pastè k ap mache dèyè blan, dèyè blan, jeneralman, yo fè gwo maladi, yo visye, epi yo pederas tou. Paske anpil blan k ap vin antre isit, se pederas yo ye. Masisi. Legliz la, ke Bondye beni w. Egal a manje a, fò nou veye l. E m ap di dyaspora yo sa. Depi w travay dimanch, ou travay lendi, madi, mèkredi, samdi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi, dimanch ou travay tou. Si w pa t konnen, Bondye padone w. Malgre sa, e pa si w te manke vizyon. Paske, mezanmi, tande byen, ann wè sa gon konminezon ladan l. Fò nou wè l gon konminezon. M travay lendi, m travay madi, m travay mèkredi, m travay jedi, m travay vandredi, m travay samdi. Bon, dimanch lan rive. Bon, menm, m mal konsidere, menm si w ap ban m lajan, menm bezwen w pa bezwen m. Paske kot repo m ye? Bon, m gen 6 pitit byolojik. M gen youn ki gentan ap travay. Li pa fouti pèmèt pou l ta di m, papi, m jwenn yon djòb, men fò m travay le dimanch. Li pa ka pèmèt li pou di m bagay konsa. M gen lòt k ap travay. Gen k fini inivèsite, yo gen k pral fini, etsetera. Men yo pa ka di m y ap vin travay, yo pral travay le dimanch. Bon, si m pral mouri, avan m mouri, m ap fè yon seri de priyè lanmò sou tèt yo. Au nom du sang versé de Jésus-Christ, jou w al travay dimanch lan pou pye w kase. Pou bra w kase. Pou yo bat ou nan travay la. Pou yo mande w sa w ap fè la le dimanch. E kretyen yo le dimanch se legliz yo ye pou adore Bondye. Nou tande sa m di a la? Sa di ke depi w travay le dimanch ou negosye, tande. Ou ka poko negosye 100 sur 100, men menm a 50 pou 100 ou negosye. Dimanch pou adore Bondye, pou al chante kantik, ou pa ka negosye la vakabon travay, a vye patwon. Epi, senkyèm òdonans lan, se l'observation des commandements de Dieu. Senkyèm òdonans, Senkyèm avètisman, mèsi. Senkyèm avètisman, se, gade, obsèvans les commandements de l'Éternel. Sa vle di, garde-toi d'oublier l'Éternel, ton Dieu, au point de ne pas observer ses commandements, ses ordonnances et ses lois que je te prescris aujourd'hui. Deutéronome 8, verset 11. Sa di ke veye pou sa la parole de Dieu di pou obsève l. Pawòl Bondye di renmen, renmen. Li di w rayi peche, rayi peche. Li di w padone, padone. Èske nou la avèk mwen? E sa di ke nou dwe gen pawòl Bondye an evidans. Sa salmis la te di, je serre ta parole afin de ne pas pécher contre toi. Josué premye vèsè 7 et 8, li di Josué, que le livre de la loi ne s'éloigne point de toi. Médite-le jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit. Et c'est alors que tu réussiras. Tu auras succès. Sa di ke si otan de fwa, e sa fè w wè legliz nou moribon konsa. Paske yo pran la parole de Dieu, yo pase l anba pye. La théologie, les églises baptistes, les églises nazaréennes, les églises de Dieu, tout legliz, les églises presbytériennes, luthériennes, et cetera. Bon, m pa bezwen pale de katolik, katolik pa nan fè pawòl Bondye menm. Katolik se tout vye liv maji l ap obsève. Swadizan di legliz yo, epi n ap mete pawòl Bondye de kote, epi n ap pratike la tradisyon. E m ap vini sou sa, et cetera. Men katriyèm avètisman, li di mete pawòl Bondye an evidans. Senkyèm nan, senkyèm avètisman, mete pawòl Bondye. Pou kenbe pawòl Bondye. Fè atansyon pou pa meprize lapawòl. Bon, kòm, mesye, ann pran paralèl la. Pawòl Bondye di lave pye. Lave pye. Kòman mesye yo fè kite lave pye yo pran dim? Ou pa wè nèg ap di afè tewoloji, sesi, sela, e tradisyon. Mesye, m ta renmen nou konn li wi. E m di nou, m di nou nan peyi a nèg pa ka kraponnen m. E si n ap fè konparezon, n ap wè m fè tewoloji pase nou. M pa tande nou non. E pa pedan m ap fè non. E si m ta fè yon pedan, m ap fè l sou do Jezikri. Gade m byen, si nou wè byen, si nou wè byen, si ta gen tewoloji, n ap wè m fè tewoloji pase nou. M konn Bondye pase nou, paske bon legliz bati la 140 jou. San l pa gen 40 jou ladan l. Sa k fè l pa gen 40 jou ladan l? E Bondye m konnen wi. E depi legliz ta etabli pa pastè Pierre Aroska a nos jours, depi an 2001 konsa, a nos jours nou poko janm fè on 25 jou, vwa pou nou ta fè on 40 jou. Pèp la enstwi tou. Pèp la beni tou. Bon, si a nou marye yo anpil. Epi san pa touche. E pa marye plenn, non. E marye grangou. Se grangou marye. E pa marye plenn, e pa marye malgre. M ta renmen nou byen sezi. Levanjil la bèl konsa. Bon, si a tout madan marye nou yo, yo gen diyite yo. Yo pa gen moun k ap peze yo, eksepte mari yo k ap fè aktivite. Amèn, legliz la. Bon, si a nou pa gen mesye marye, ni pastè k ap peze jèn fi. Tout jèn fi. Menm si yo nan televizyon an la, menm si yo de. Kote? Pa gen wout non. Rèd. Menm si w gen fiyanse a, gade l nan je, ri, pran plèzi, epi rèd al fè wout ou. Men menm si w wè laj ap monte, ou pa ka vòl rete. Sa pa, sa, laj ap monte, sa pa gade w. Pa rete rèd wa wè si w pa pase la. Legliz la, ke Bondye beni w. La parole de Dieu dit pou vi w sanktifye, sanktifye vi w. Anyen pa anpil non. Legliz la, ke Bondye beni w. Legliz Bondye a, ke Bondye beni w. Levanjil la, e pou bagay konsa konsa. Levanjil la gen avètisman. Donk, e sizyèm avètisman, li di, ne pas enorgueillir, ne pas se laisser enorgueillir. Garde-toi que ton cœur ne s'enfle et que tu n'oublies l'Éternel. Deutéronome 8, vèsè 14. Gade yon sizyèm avètisman. Ki sizyèm avètisman li ye? Pou pa lese w ògeye, anògeyi, pou pa konn se yon afè w ye. A, m pa tande w. Pou pa konnen se yon afè w ye. Mesye, nou tande? Ou pastè, ou chèf distri, rete plat. Atè plat. Ou pastè, Bondye fè w gras, atè. Bondye ap sèvi avè w, ou beni moun, atè. Demon chase devan w, atè. M pa tande, m pa tande non. Ou chèf distri, ou pale fransè, moun beni, atè. Ou fè mirak, moun ap geri, moun ap rele w. Oh, pastè Amel, Bondye beni w, homme de Dieu, atè plat. Pa gen moun ka anògeyi la. Tout bagay yo se de Letènèl yo sòti. Amèn, amèn legliz la. Paske fè atansyon pou nou pa konn se yon afè nou ye. Paske depi w konn se yon afè w ye, talè w peye, talè w fè yo peye wi. Talè w kwaze pye w, ou di alelouya. Ou di fò moun peye pou alelouya wi. M pa konn si w la avèk mwen. Mwen moun ki la avèk mwen, m fini, m fini, m fini. Dayè semèn sa mare senti w, lè m fini an m fini. Gen moun di m preche long. Se yon bagay m gen nan tèt mwen m ap dechaje. Bagay m gen nan tèt mwen pou m di. Ou pa konn kòman tèt mwen lou, kòman l cho. An pa reponn mwen. E kite m dechaje mwen. M pa konn kilè m prale. Kite m dechaje m. E gad la, ou pa gen dwa konn preche epi w frekan. Depi w se yon pastè ou konn preche, kounye a w ap mache tou rèd. Tou rèd. Rèd, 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 rèd. Ou pale rèd. Rèd. Pase moun te beni nan mesaj ou. Radòt. Ou pa konn preche, ou pa konn enspirasyon. Enspirasyon, konesans, benediksyon, mesaj. Se anwo l sòti. Ou son sèlman son tiyo w ye. Amèn legliz la. Ou son tiyo w ye. Tout nèg ou tande k ap mande touche a vòlè yo ye. Amèn legliz la. Li Jezi te di nan Matye 10, m ba w gratuit, ou menm al bay. O sa nou pa ka di a. Amèn wi legliz la. 1000 dola Salomon vòlè. Kisa ankò? Konprann? 1000 dola sesi sela, plante poto nenpòt jan. Sèt plonje de Naaman, bann lepre, bann ras Naaman, bann visye, san dignite, san gras, ti visye, san skripil, san vègòy, pou ap pran legliz, pou ap di l, pou ap mete legliz nan ras Naaman. Bann pastè Naaman, bann pastè lepre, lepre nan lespri, lepre nan nanm. Bann sanpidè. Mwen lè n ap di pastè ap joure, m ap joure menm. Si w vin, si w te ban m preche levanjil ou wa vin fè m pa joure. Pito m joure, m joure, joure sa, e nan Bib la li ye. Ou konn nan Bib la di, Bib la konn rele nou bann chen voras, enkapab dabwaye. Bann lou ravisè. Enben, si w ap di, bon, ou konnen w a efase Bib la. Bann chen mawon. Bib la rele nou sansi. Kote nou kole bouch nou an toupandan po a pa rete, nou p ap lage l. Sansi, sansi, done, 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 done. Li pa janm bay. Avètisman, se pou nou genyen. Avètisman, se pou nou pa anògeyi konn son afè nou. Nan Jeremi 9, vèsè 23, li di que le sage ne se glorifie pas de sa sagesse, que le riche ne se glorifie pas de sa richesse, que le fort ne se glorifie pas de sa force, mais que celui qui veut se glorifier se glorifie d'avoir de l'intelligence et de me connaître, de savoir que je suis l'Éternel qui exerce la bonté, le droit et la justice sur la terre. Sa vle di ke tout leve pou, tout kontan pou kontan, leve men. Oh mon Dieu, prends mon âme. Je la. Je veux vivre un jour avec toi dans le ciel. Car c'est toi qui donnes la vie éternelle. Gade, Bondye vle pou legliz li a, pou latè plat, tande. Menm si Bondye ap fè mirak, menm si Bondye ap sèvi avè w, menm si moun ap geri, menm si mò ap resisite, men atè plat. Atè plat, atè plat. Pou nou senp, pou nou senp, pou Bondye fè wout, Bondye aji dans l'humilité. Zam Bondye bay la se senplisite, la prudence. Ou pa gen dwa pran epi w ap ògeye, ou santi w monte chè. Moun pa ka, m tande gon pastè nan Dèlma kanpe, se la yon ansyen fidèl li di sa. Yon pastè kanpe pou l di w depi l 6 è di maten, depi l 6 è di swa, eskize, depi l 6 è di swa fidèl pa rele l. Etienne Junior, sa k pase menm? Depi biwo a fèmen, depi 6 è di swa, moun pa rele l. Sa vle di ke fidèl la posede, li malad, li bezwen èd, moun pa rele l. Li te mèt mouri, moun pa rele l. Mesye, sa e radòt li ye, tande. Moun pa di betiz konsa sou moun. Pastè Amel di nou, pa fè sa, tande. Pa fè sa, pa di sa. Tandike a 7 è di swa, si l ta rele, li kite yon mesaj pou l di, li te gen yon 10 000 dola la, li pa t vle depanse li, li ta renmen pote l ba ou, w ap di fidèl mwen, w mèt vini. Bann visye, san gras. Bann san vizyon. Bann mèsenè, san zantray. Mwen te, pandan m Philadelphia, m toujou met telefòn mwen lè m ap dòmi, m toujou mete l atè nan chanm mwen, e lè m mete, lè m pa mete l la, lè m bliye oubyen lè m mete l nan chanm, mete l bò chanm. Poutèt kisa? M konnen a minui, a minui, 11 è, 11 è, minui mwen ka, minui e ka, minui edmi, m konnen ti pèdan gen dwa atake yon fidèl mwen. E gen lè m ka resevwa yon kout fil pou l di, men Satan, e sesi sa fèt deja. Plizyè fwa, rele m. Depi m tande l sone a, m di w m nan konba. Pi m pran telefòn nan, m di non fidèl ki mal pri. Pi kote m rete a, m parèt an Ayiti, m delivre l o non du Seigneur. Epi a Jésus seul soit la gloire. E m ap di w yon bagay, tout fidèl mwen, fidèl mwen, ou pa gen dwa rele pou m ban m blag a minui, a inè. Ou rele m, ou mande m kòman m ye, pa rele m. La, e pa sa, e pa lè blag li ye, e lè konba. Men w gon dyab ki debake lakay ou, ki di l vin chèche w, di avan m vin chè, avan m ale a, te m rele yon pèsonay la. Nou tande sa m di a la? Wè, m ta renmen w konprann. Se 11 è edmi, wi. Se 11 è edmi, vè zòn 11 è, telefòn mwen te sone pandan m Virginia, epi kiyès ki rele m? Pastè Edner. Li di m, pastè, m rele w la, ou konnen se ou nou gen kòm non konba. M di, ki konba li ye? Li di m, men sa, men m di, bon, ay blag. M di, men, m di, plane, men la kòm temwen. M di, mwen, m ap debake Latòti aswè a la. M ap lòk yo. E yo p ap janm fè sa ankò. Dans le nom de Jésus. M debake Latòti moun yo, youn bat lòt, youn wòch, tire, zam, yo kouri, bagay kraze, yo vekse, yo di li ye konsa, yo p ap janm tounen la ankò. Egzakteman sa m te di yo, janm tounen ankò. Pa fè frekansite. Amèn, amèn. Sa di ke lè w se sòlda, lè w gen lame, ou gen sòlda, ou gen lame plizyè kote, ou pa ka di antanke kòmandan pou yo pa rele w. Sa di ke ou pa sòlda, ou se yon moun antreprenè ou ye. Legliz la, Bondye beni w. Legliz Bondye, Bondye beni w. Otosifizans. Avètisman pou pa kwè nan tèt ou. Nan setyèmman, pou n fini, Detewonòm 8, vèsè 17, li di, Garde-toi de dire en ton cœur, ma force et ma puissance et la puissance de ma main m'ont acquis ces richesses. E sa yo rele otosifizans. Avètisman pou pa kwè nan tèt ou. Li sanble avèk ògèy, yo fanmi, men avètisman pou pa kwè nan tèt. Ke jan w rive nan levanjil. À Dieu soit la gloire. M pa tande legliz la. Ou wè w marye, poko di e bèl fanm ou bèl fanm, bon fanm ou bon fanm pase tout moun. À Dieu. Ou wè w devni pastè, kisa pou di? À Dieu soit la gloire. Ou wè fidèl ap rele w papi. À Dieu. À Dieu soit la. Y ap rele w manmi. À Dieu soit la gloire. M pa tande legliz la reponn mwen. Ou wè w ka nan pozisyon lidè pou w ap ede moun fè levanjil. À Dieu. Sa di ke la, pa mete anyen, pa vin kwè nan tèt ou la. Dayè, dènye tan sa la, se yon dènye tan sovaj li ye. Ou pa fèt pou kwè nan tèt ou, pa kwè nan bagay, men kwè nan Jezikri. Di Bondye mèsi pou gras li. Di Bondye mèsi pou favè l. Depi w wè w pa kwè nan tèt ou, w ap rive lwen. Amèn legliz la. Depi w wè w enb, w ap rive lwen. Sa se avètisman li ye. Mwen m kote w ye la, bouch mwen se atè li ye. Bouch mwen nan twalèt li ye. Eskize wi ami telespektatè. E pou mwen m ap di l, bouch mwen e nan pousyè li ye. Vant mwen atè. Gen de lè m al nan mòn, m al pase nwit mwen nan raje, m al dèyè Bondye, m al di Seyè, pase men sou mwen, fè m yon gras. Paske se li ki ka fè m gras. Avec Dieu nous ferons et il écrasera nos ennemis. Celui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits, car sans moi, m pa tande, car sans moi, vous ne pouvez rien faire. Ami téléspectateur, ami des ondes, ami internaute, kote w ye a, ke Bondye beni w, ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras. Nou nan sèt avètisman la. Demen, si Dye vle, n ap parèt ankò sou lòt avètisman yo. Ba yo anpil. Ke Bondye gade w, ke Bondye fè w gras. Ke Bondye gade w, ke Bondye fè w gras. Ke Bondye pwoteje w, ke Bondye fè mèvèy. Toujou ret atè. Moun atè pa tonbe. Pou Bondye aji. Amèn, amèn. Ke Bondye anvayi w. Ke tout sa Bondye met nan ou, toujou konsidere se Bondye. Pa pran glwa Bondye, pa vòlè glwa Bondye, pa vòlè enterè Bondye. Di Bondye tout lavi m se pou ou. M fè w kado lavi m pou letan e pou letènite. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye pwoteje w.